Nou wè genyen yon demand fou pou Alexis Dave Schneider, yo plis konnen sou non Ti Rasta. E depi kèlke jou y ap mande pou li, yo di l disparèt, yo pa jwenn li, e menm gen rimè manman l t ap mande pou li. E jan Ti Willy sot pale avèk nou la talè a la, e Ti Willy te prèske kriye, paske akize l. E sanble Ti Rasta te mete l akouvè, e Alexis Dave Schneider, misye avèk nou la. Schneider, kòman nou ye? Di moun yo la non, kòman w ye? Alo? Alo, alo? Jiska mentenan la, m byen, Matin la, byen katou la. Bon, prezans mwen la pou tout militan ki te panse m mouri. Tout moun ki te panse m te disparèt, m la. Militan yo, di nou mobilize paske m la, n ap toujou la, fòk lit la kontinye. Prezans Ti Rasta la. Ok, donk Ti Rasta la, l pa mouri, se akouvè ou mete ou. Donk men ou, menm moun lakay ou, nou pa konn kote w, manman w ap mache chèche w wi Ti Rasta. Non, men ou konn poukisa m pa t fè moun lakay mwen konnen ke m la, e paske m te gen tan m te vini aktif. Ok. M te sòti anndan paleman an, m te sibi atak. Ok. M te sibi atak, se sa k fè ke m pa t mete moun lakay mwen okouran, m te di men ki bò m ye, m te jis rete an kachotri. Ok. Men ou la, ou an sante, ou an vi, e jis akouvè w met tèt ou. Jiska mentnan la m a senatè a la. Antonio Cheramy. Ok, ok. Donk, manman ou, ou di manman ou anfòm, ou pale avèk li? Wi, m konn, non, kounye a maten an la, m t ale, mwen wè manman m, m pale avè l. Bon, jiska mentenan la, manman m ap fè tèt cho toujou. Paske l pa ret kwè se mwen k ap pale avè l. Ok, ok. Enben, se pou voye chache manman w pou l ka wè w menm fizikman, ok? Donk, e, men ou akouvè paske ou te gen presyon ap resevwa, ou gen atak ou te sibi, donk ou mete w akouvè, donk se pa, ou pa disparèt, e ou pa gen anyen k rive w, ou anfòm. E mwen menm ki t al nan Zenith yè a, wi. Wi, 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 wi. Donk sa vle di ou anfòm la, ou di l ou anfòm. Non, jiska mentenan m anfòm la paske. Ok, ok. Enben, e donk rimè a li. Bon, gon lòt bagay m ap di nou tou, e. Tout tan m te fè m ret nan kache a, m tande nou anpil. M remèsye n pou batay la. Paske fò lit la kontinye. Di tout militan yo sa rasta pa mouri. Fò n al pran palè a. Wè e palman an m pran. Sèt fwa si m anonse tout militan ki gen, tout jèn ki gen an, fò n al pran palè a pou n al mete dinozò 7 tèt sa deyò. Gwo koze. N ap koupe tout tèt yo nèt wi, nou p ap kite anyen non. Gwo koze. Fò n derasine sa. Gwo koze, gwo koze. Ou pran palman pou w al pran palè. Opsyon pou nou nan peyi a. Men peche ti jèn viv. Se lanmò, se sa l kreye pou nou. Koripsyon, li fèmen lekòl, fèmen inivèsite. Kounye a la de jèn de nos jenès li menm li lage nan men nou. Ok. Pou yon M4. Ok. Enben, Alexis Dave Schneider, ti, alyas Ti Rasta, ou la. M la jiska mentenan e m nan lit la, m ap goumen jiskobou. Jiskaske, kòm yo te di m mouri, yo te dèyè touye m, bon mwen menm m pa mouri, m la, m nan lit la la jiskaske m mouri, pou m mouri o chan de batay. Ok, ok. Mèsi anpil, mèsi. M panse manman w tande mesaj la e tande non, rele manman w fò, m pa konnen kote w a fè moun al chache manman w pou l ka wè w. M pa bezwen enkyete l paske manman m konn ki moun li gen deja e l konn ki pitit li gen. Ok, men li enkyè paske l ap mache nan radyo chèche ou e yè n te resevwa l la, si w ka voye chèche li. Paske sèl mwen l gen kòm pitit. Ok. Fò l enkyè. Ok. Ok. Men fò voye chèche li pou l ka wè w, pou l ka wè w. Li wè m wi. Ah, li wè w. Maten an. Ah, ok, ok, good, ok. Enben, ok. Dakò, dakò, Schneider. Mèt Morin, salye Mèt Morin mwen. Salye tout gran militan yo, tout sa, tout militan ou konnen k kanpe anndan radyo a e ki se militan vre, salye tout pou mwen, tout ti rasta vre. Ti rasta. Sen pa l ba li. Ti rasta, kilè w pral nan palè a la? Ah depi pèp la mobilize la nou pral kraze palè a. A nenpòt kèl moman la nou ka al kraze palè a. Palè a pa palman non. E a palman non. Palè a pa palman non. Palè a pa palman. Li pa bezwen enben kijan m te fè anndan palman an. Enben. Palè a pa palman enben kijan m te fè anndan palman an pou m te rive la. Ok. Enben ok, mèsi anpil Schneider, mèsi anpil. Enben ok, m ap pase l senatè Kato. Ok, non, n pa bezwen pale a senatè la non. Enben, mèsi anpil, mèsi anpil. E bon, e Kato ka deniche kot misye ye a. Mèsi senatè, paske ap chache l. Mèsi anpil senatè ki fè nou pale ak misye e k al chache li e k ap deniche li te disparèt, li fè tout kontak yo, se sa wi. E yon lidè responsab. Wi, l al chache militan yo di k disparèt la, l al chache l jiskaske l jwenn kote l ye e li l al chache chache l jwenn li. Epi li fè l pale avèk nou, e l fè l pale a manman l. E donk, mèsi, mèsi anpil senatè, e mèsi anpil a Schneider ki fè moun konnen la, li pa mouri, se a kouvè li mete tèt li paske gen atak li sibi e gen menas l ap resevwa aprè lè l te fin monte sou tribin e palman an, sena an patikilye, pou l te otopwoklame tèt li prezidan sena. Ban n pran yon ti poz non Jòj, n ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Dakò. E gwoup 14 de misye, parèt, tou li non, se pa presizyon pou moun k ap tande la. M di, ti rasta se pa Kato l ye non, se pa kay senatè Kato l ye non, moun yo, pote presizyon an. Ekip la debake kote li a, yo fè l pale pou l di moun ke l la. Ok, donk se pa kay Kato l ye, se pa Kato l ye, e se maten an, pou m ba nou enfòmasyon an de premyè men, se maten an yo dekouvri kot misye, misye te kache pou kont li, li pa di pèsòn kote l kache, menm manman l, li pa di kote l kache, nou wè menm manman l ap mache nan lari, ap chèche l, donk se chèche ekip la al chèche l, e ti mesye sa yo, e ti mesye Bab yo, e James, e Kato, tout nèg sa yo, y al chèche l, e y ap chèche l, chache, chache, yo jwenn towo a, e yo fè misye pale pou l kapab rasire moun, e patikilyèman manman l, pou l kapab di moun li la. Donk se chèche y ap chèche konn kote l fè, èske l disparèt vre, e yo jwenn li. Se misye ki te pran inisyativ li kache pou kont li paske li t ap resevwa menas. Li pa t ka rantre an kontak avèk anpil dirijan, donk li t al kache pou kont li. Donk wè menm manman l li pa t di kote l fè, kote l te ye. Donk se sa m te vle pote pou kòm presizyon pou oditwa Zenith la. N ap pran ti poz la, yon ti poz ankò Jòj, n ap tounen pou n ka resevwa oditè Zenith yo. Èske manman l pa anfòm menm paske yè li sanble ke kesyon disparisyon ti rasta a, ti jèn gason m sonje ki te monte sou biwo sena a, ki te pwoklame tèt li prezidan an, donk misye disparèt depi jou a sanble, e sanble ta gen pawòl ki te di nan emisyon ki t ap fèt avèk Mérinò, manman te eleman te di ke sanble se a Ti Youri li te sòti, e Ti Youri di li pa t janm avèk li, donk misye te fè yon ti presizyon sou sa, e Ti Youri di li pa t janm a misye, e donk li pa t avèk li. Donk, sanble ke Ti Rasta disparèt, yo pa wè li depi lè misye te fin soti anndan Sena Repiblik la. E ban n pran ti poz tou kout donn, letan pou n fè kontak avèk Ti Youri, pou n ka pèmèt li pote ti presizyon sa. N ap tounen. Pou lavi, pou laverite, kòm rimè ap sikile, sa fè kwè ke lanmò disparisyon m pa konnen jan yo di l lan, de Ti Rasta de Alexis Schneider. Alexis Schneider se te yon zanmi, se te yon konfrè. Nou toulède te syeje nan pawleman an. Misye te prezidan, mwen m te vis prezidan. Dènye fwa mwen pale avèk Schneider fas a fas, mwen pale avè l jedi ki te 12 septanm, mwen pale avè l bò plas Ditali fas a fas. M di Schneider kote w prale? Li di a gon moun ki rele l la l pral bò palman. M te gen 20 dola, m bay Schneider 50 goud, li di li prale bò palman. Nan vandredi nan maten, m rele l sou yon telefòn Natcom li te ban mwen, nimewo a la, e si dcpj ap tande, si responsab ap tande lajistis, nimewo a la, m rele l nan nimewo a nan maten, mwen di Schneider m gen bezwen w, bagay sa yo, mete kò w aleka. Paske nou toulède ap fè politik, paske se nou toulède a ki te anndan lè bagay seyans lan. Kal Mirak an di se ekip chimè ki rantre anndan, mete kò aleka, nou pa gen pouvwa pou nèg pa fè manje nou. Misye di m, Ti Youri, mwen tande w wi. Sa w di a, m di a men oke. Nan menm vandredi a ki se 13 septanm nan aswè, mwen te nan emisyon Zenith FM, Chita Tande, avèk Mèt Morin. Mèt Morin di, Ti Youri, m ta renmen w pale kòman Schneider. M di Schneider byen, men nan maten m te pale ak Schneider, li di m diskab, li rantre tèt li. M di jere tèt ou, chak moun jere blòk li. Rete nan blòk ou, rete kote w ye, pa sòti pou nèg pa manje w, pou w pa tonbe. Misye di m, vrèman, m di mèt Morin, misye ap, se vandredi k t ap vini, mèt Morin te gen pou l pale avèk misye an dirèk. Mwen depi nan vandredi 13 septanm nan maten, M pale avèk Schneider nan telefòn, mwen pa tande. Se yè m ap tande radyo a genlè nan emisyon Elia t ap fè avèk Merinò. Men sa m ap di Merinò, Merinò konnen m trè byen. M ap rele Merinò, m ekri Merinò, lè dam nan fin di bagay la, lè l ap sal non m nan tout laprès. Tout kote, radyo tèt a tèt, radyo de Jeremi, radyo Sansi Okap, m ap di nou dirèk. Dayè, gen anpil bagay mwen di sou Zenith FM tou di nan emisyon se fòk rive. Mwen di, jodi a la, men sa k pral rive anndan twazyèm tout rive. Mwen di Magalie Habitant, yo pral arete, y ap met manda entèdiksyon, tout bagay sa m ap di yo yo rive. Jodi a, yo voye yon nèg pou n ta vle pou n etenn souf mwen, pou n ta vle mete yon dosye k pa bon sou mwen. Jodi a m ap di pèp ayisyen, ti Youri pa konn bagay disparu ti rasta. Dayè, m vle limyè fèt trè byen, pou yo konn kote ti rasta ye trè byen. Telefòn mwen ret ouvè trè byen. Mwen ap di yon moun fèt la, m se yon jèn etidyan fakilte de dwa, m se yon jèn ki aprann metye, m se yon jèn ki soti lwen. Donk, Louelson, donk sa vle di ti rasta pa t avèk ou? Ti rasta pa t avè m yè nan manifestasyon. M ap di ti rasta te avè m, podyab, laprès k ap di lan, ti rasta te avè m nan manifestasyon. Yè m te gen 2 militan. Non men m kwè yo di se manman, manman an di se plizyè jou l pa wè l. Wi l fè kèk jou men ti rasta pa t avè m paske m ap tande yon jounalis k ap pale nan emisyon radyo nan zòn Senmak ki di ti rasta te avè m, yo voye tout voice yo tout entèvyou. M ap di yè m t avèk 2 militan sa yo, yo ka rele yo, senatè Youri Latortue te prezan, m te avèk Ti Blan Bafia, m te avèk Evens Paul di Kape, se yo ki t avè m nan tout rive manifestasyon epi senatè Youri epi yon lòt militan nan Nò ki rele Blaise. Mwen m pa t avèk ti rasta, mwen m pale ak ti rasta nan telefòn. Depi vandredi 13 septanm, mwen m son jèn, nèg k ap di m pral kandida, nèg k ap di m ap travay pou Youri Latortue anndan twazyèm nan, nèg k ap di konsa se mwen k disparèt ti rasta, podyab mwen. Lajistis, m swete. Men èske w gen nouvèl ti rasta non? Bon, m pa gen nouvèl, menm telefòn nan m ap rele l sou li a, telefòn nan toujou sonnen men pa gen moun ki rakwoche pou pran l. Nimewo a la, nimewo Natcom nan, se sou telefòn mwen la. E m ap bay nimewo telefòn mwen an dirèk sou emisyon 500 ki se 44 80 75 02. DCPJ bezwen m, m ap ale. Lajistis mwen di m ap ale. Mwen m pa t ap pale paske manman m malad depi yè manman m tande nouvèl la. Manman m fè kè. Manman m pa vle m pale sou radyo paske yo di lanmò se rasta. Manman m pa alabri men m oblije pale pou m eklèsi. Mwen m pa konn patisipe nan sa. Mwen se sosyal m fè. M se yon jèn ki gen fondasyon m ki legal pa leta ki se Fondasyon Benjamin Louberson. M se yon jèn ki gen kolèj k ap travay anndan sikonskripsyon m. M se yon jèn k ap fè jèn jwenn bous detid. M pa yon jèn ki konn. Donk, enfòmasyon an pase, donk ou pa t avèk li yè, ou rele l ou pa jwenn li, donk se depi le 13 ou pale avè l nan telefòn, donk ou pa konn kote l fè. M pa konn kote Ti Rasta ye. Mwen pale avèk Ti Rasta fas a fas depi jedi 12, epi vandredi m pale avè l nan maten ki se te 13 septanm. Mwen pa konn de anyen de Alexis Schneider fas a fas. Epi m ap demanti sa fòmèlman, bagay yo di m. Mwen te nan manifestasyon avè l, m te nan manifestasyon avèk Senatè Youri Latortue, Ti Blan Basya, epi m te avèk KP di Evens Paul. Ou ka rele yo mande yo, se avèk militan sa yo m te ye. Men jodi a m p ap fè bak. Gen de twa jounalis ki anvi pou m kase mouvman an nan twazyèm. Gen de twa nèg ki anvi kase l. E m ap rete fidèl a majistra Youri. M ap rete fidèl. E sa yo vle fè a, e m pral montre Pòtoprens gen mèt. Dakò, dakò, dakò Louberson, yo plis konnen sou non Ti Youri. Dakò, mèsi anpil.